Bonjou, bonswa e byenveni sou kanal la ankò. Nou tounen yon lòt fwa back. E nan videyo sa, nou pral montre ou kòman ou kapab konekte e MT4 oubyen MT5 e sou laptop ou. Pa egzanp, gen moun ki pa itilize telefòn ou tablèt pou konekte MetaTrader 4 oubyen MetaTrader 5 yo, yo use li sou konpitè. Donk, gen moun ki gen difikilte pou yo konekte e broker a sou MT4 yo sou konpitè. Donk, pou fè sa, li trè fasil. La, mwen ouvri MT4 mwen. Sa MT4 la k ouvri la. Ok. Kounye a la, nan MT4 la, w ap wè nan pati anlè a, w ap wè gen File, View, Insert, Charts, Tools, Windows, Help, si l an anglè. Donk, kounye a, pou mwen konekte broker mwen an nan MT4, mwen prale nan pati sa a. Nan File. Apre sa, n ap wè New Chart, Open Offline, Open Delete, nou p ap pran sa yo. Nou prale nan, si n poko gen kont nan yon broker, nou ka jis peze Open an Account. Si n gentan, dabò fò w ouvri kont la sou broker a, l pi bon konsa. W al sou broker a, kèlkeswa e Deriv, kèlkeswa e FX Choice, e FBS, whatever broker ou itilize a. Donk, gon broker m te refere moun Ayiti yo ki rele FBS, n ap wè videyo sa sou kanal la, yon videyo, n ap wè nan deskripsyon an tou, yon videyo m fè sou FBS, ki se meyè broker ou ka itilize sou Ayiti. Ou ka al ouvri yon kont ladan l. Donk, kounye a, si m te gentan ouvri kont nan FBS, oubyen nan nenpòt broker, m pral nan Login to Trade Account. Kounye a, lè m peze Login to Trade Account lan, m ap wè Login, m ap wè Password. Kounye a, lè m ouvri yon kont MT4 oubyen MT5 nan yon broker, broker a ban m yon login. Ok, m ap met nimewo l ban m nan, nimewo login li ban m nan la. Sa l ban m nan, m ap kopye l, m p ap ekri l mo pa mo, m ap kopye l, m ap mete l la. Epi l ap ban m yon password. E m ap kopye password la, m mete l la, epi m ap peze, e m pral chèche ki sèvè, paske broker ap tou ba w ki sèvè li ba ou. Ok? Si se yon kont demo, w ap jwenn sèvè demo a, si se kont reyèl, w ap jwenn sèvè reyèl la. Ok? Donk la mwen login sou yon kont demo, pa egzanp, m peze FBS demo. Paske se broker m nan m itilize a rele FBS. Lè ou pral konekte ou menm, ou p ap jwenn FBS, ou pral konekte avèk non broker pa w la. Ok? Ou pral chèche non broker pa w la pou konekte l. Men, piske FBS m ouvri kont, donk m chèche sèvè FBS pa m nan. W ap wè, yon broker ka gen yon non, men l gen plizyè sèvè. Lè w ouvri kont lan, ap ba w sèvè, w ap chwazi sèvè a. W ap wè gen plizyè sèvè la, FBS 12, 13, 14, 2. Donk se sou demo m te ouvè l, m kite l sou FBS demo. Apre sa, m peze login. Ok, kòm m gentan login deja, m ap re-login ankò. La, n ap wè anba a, gon pakèt, gon sin ki moute. Depi w wè sin sa moute anba a, nan pati dwat, anba nèt, w ap wè l make 618.2 kilobayt, la, li varye, kèk fwa l ap 500. Donk, tout mache ap fè mouvman, sa ap fè mouvman, l ap ogmante tou. Sa e sinyal MT4 la k ap ogmante. Donk, kounye a, depi m wè sa gentan moute, epi l ap sonnen kling, epi m ap gade nan pati goch, m ap wè bagay ki make trade. Depi m wè de sa yo moute, trade avèk ti bagay sa moute la, konnen m gentan login sou kont lan. Ok, depi tout tan w wè trade poko moute, ou poko login. Ok, kounye a la, n ap gade la, chat la parèt. M ka seleksyone pè yo la, nan pati sa la. Pè yo mwen bezwen yo. Wè, w ap wè tout pè yo moute la. Konprann? W ap seleksyone nenpòt pè ou vle. Ou seleksyone la. La, m te seleksyone euro dola. Ok. Kounye a, lè m seleksyone la, m ka customize ekran m nan. E w ap wè la, lè m fin seleksyone l, ekran an nwa. Pou m customize ekran an, m ap klike sou li. E m pral nan pati properties. E si l black, fon black, m ka chanje an fon blan. M ka chanje l an fon blan, jan m vle. E mwen ka foreground nan, ki se spread yo, m mete foreground nan nwa. Ok, wè spread yo parèt nwa la. E apre sa, mwen mete boul candle a, ki se bouji osyè yo. Mwen mete l, mwen chwazi mete l ble. Epi tou, bear candle yo, ki se bouji besyè yo, m chwazi mete l wouj. Donk, w ap wè customize, chart m customize jan m vle a. Epi m peze OK. Lè w gade wè, chart mwen gentan byen bèl. M ka swiv pwogresyon mache a jan m vle. La w gad somè yo, somè yo, et cetera. E pou time frame, la m ka seleksyone time frame, menm jan m ka seleksyone sou telefòn nan tou. M1, M5, M15, M30, H1, H4, daily, weeks, month. Donk, tout la, MT4 mwen gentan konplè a. De menm pou MT5. Donk, si m vle rale graf la plis pou m wè bagay yo nan gran manchèt, wè, tout tan m ap peze sa, l ap ogmante. Donk, tout tan m ap peze sa tou, l ap diminye. Wè, et cetera. Ok. Donk, m kwè nou tout konprann kòman nou konekte broker nou sou MT4 e kòman pou tou pou nou e seleksyone asset yo, et cetera. Donk, m pa fè videyo a twò long. E nou deja 5 minit 41, 42, 10. Donk, e m kwè nou konprann tout bagay. Donk, si ou menm ou ta renmen aprann trading forex, nou gon kou trading nou ofri sou Zoom, ki se 2 seyans pa semèn, k ap dire 2 mwa. Vin aprann trading forex. Nou bay bon jan kou trading pou konprann tout bagay nèt. E si ou menm tou ou bezwen wobo de trading achte, wobo trading sentetik, ou mèt kontakte nou tou. E si ou bezwen de bon endikatè tou pou trade binary option, byen, ou mèt kontakte nou tou. Nou gen tout machandiz ke ou bezwen nan trading pou byen trade, menm si ke ou se yon debitan, menm si ou se yon pwofesyonèl, e nenpòt outi ke ou bezwen nan trading, w ap jwenn li nan men nou. E nou gen sistèm otomatik e tou, kote ou ka bezwen trading pou egzekite trade pou binary option, pou egzekite trade ou ale de MT4 ou a binary otomatikman. Nou gen de bon endikatè ekstrèmeman accuracy 90%, ou bezwen yo tou, ou ka kontakte nou. So, mèsi pou videyo sa. Mèsi dèske w ap gade videyo sa, di. E m espere ke w ap abone ak chanèl sa. E si gen difikilte, ou konnen moun gen difikilte pou enstale, pou yo konekte broker yo avèk MT4, m twouve videyo sa trè itil pou pataje l avè yo. Donk, mèsi. Donk, next videyo a, nou pral montre w kòman pou enstale yon endikatè nan MT4.